Depi kilè, brother, w ap travay nan chan sa, nan domèn sa? E depi ki ane ke w kòmanse avèk kesyon montaj de videyo, e foto, tou sa? Pou m sensè avè w, m pa, sensèman m pa ka idantifye ki ane. Sof ke lè m te kòmanse avèk design. Ok. Design, paske se design mwen te fè avan, avan foto, videyo, mwen te konn fè design avan. Ok. Mwen sonje m te, alepòk mwen te nan nevyèm, bon, sa ka nan, talè wi, 2000, bon, 2003, non, m pa sonje, m pa sonje, men m kwè m te nan nevyèm, epi de la etan, nou kòmanse, n ap frape. Ok, ok, ok. Men li pa difisil pou ou menm, kontrèman a de moun ki te ka wè ke se jwe w ap jwe oubyen yon pèt de tan, de zanmi, de fanmi. Bon, sa misye ap fè konsa? Donk, èske misye wè gen aveni pou sa l ap fè a? Donk, pa t gen jan de diskou sa yo, donk lè w te kòmanse, brother? Monchè, m te jwenn sa anpil, sitou bò lakay manmi m, ki aktyèlman mouri. E m salye memwa l. Li pa t, kòm m te ka di sa menm, li pa t vle sa pou mwen menm. Li pa t aksepte l. Paske m te tèlman obsede a domèn sa, m konn menm pa dòmi. M ap travay. E sesi, e pou m fè yon ti parantèz avè w, manmi m konn soti. Tande, li konn soti, li kite m lakay la. Li kite m lakay, l al nan mache. L ap rantre bò 5 è. Lè l antre, li konn soti kite m devan yon konpitè. Lè l antre, li jwenn devan m, li jwenn mwen devan konpitè a. E sesi, lè l vin jwenn mwen bò 5 è aprè midi devan konpitè a, l al benyen, l al repoze l. Mwen menm tou, m ka al benyen, epi mwen menm m tounen ankò. Nan maten, pou l leve bò 5 è di maten. Lè l pral travay ankò, li jwenn ou. Ya, ya, li jwenn mwen. Sa vin fè ke li konn fache avè m e menm ban m kou. Wè. Pou sa. Non, paran nou yo konsa, donk, sitou lè l pa t vle bagay la epi li wè w akwoche a li menm konsa, m p ap ba w manti, brother. Se lè sa m Se lè sa m pi damou. Gen lè, lè l ap ban m kou pou sa, l ap bay mwen, se lè sa m pi damou domèn nan. Sa vle di, ou di ou konn petèt ke fè jou e nwi, donk la devan aparèy ou ap travay. M ap travay. Alò m panse ke sa w ap di an la, donk jèn yo ta sipoze vin tande paske jodi an gen anpil jèn ki wè gen de moun ki ap fè ti efò oubyen ki kòmanse vle rive, yo panse ke se dòmi jodi, leve demen, tout bagay fèt. Leve demen. Yeah, donk m panse ke sa w ap di la, donk se de bagay pou ke anpil jèn ta sipoze konekte la pou yo vin tande. Donk, bon, se kanmenm yon ansanm de temwanyaj ke w ap bay nou aswè an la. Ok. Donk, men malgre tout moman sa yo ap pase, ou simonte yo paske ou te renmen sa w t ap fè an. Ou te akwoche a li. Wi, wi. Men nan ki peryòd done, nan ki peryòd de tan ke ou pral santi w ke sa w ap fè a, donk, non sèlman ou renmen l, men li menm tou li renmen w? Ya, ya. Alo? Wi, mwen la wi. Alò, m di nan ki peryòd done ke ou pral santi w ke non sèlman ou renmen sa w ap fè a, epi sa w ap fè a tou li renmen w. Sa vle di tout sa w fè, ou wè l mache, donk ou wè gen moun ki kòmanse vin sou ou, donk nan ki moman done? Nou nan ki ane la? Monchè, e lè m pral rann kont ke se, kòm m te ka di sa menm, se domèn mwen tout bon vre, tout bon vre, se nan mwen sa ye. E m sonje, mwen, premye travay pwofesyonèl mwen, lè m di pwofesyonèl, sa vle di, e pri fèt nòmalman, pri fèt, kontra fèt, siyen, eksetera. E pou yon gwoup jèn, men se nan mond sekilè a, yon gwoup jèn rapè. Mwen ta pral fè reyalize yon videyo pou yo. Lè m fin reyalize videyo a, e monchè, pri, tande, pri m te mande a, nèg yo tèlman satisfè, yo double pri a ban m. Sa w di m la? Sa vle di si l te 100 dola, donk yo ba ou 200. 200 dola. Yo double l epi yo tou fè yon, kòm te ka di sa menm, tou fè yon patenarya avè m, kenpòt sa yo genyen, kenpòt bagay nèt, se mwen menm pou ki fè. Yo di m pito se mwen menm ki kòmsi soti sou yo, men pou yo menm, y ap rete la. Donk yo genyen yon moun ke yo kapab travay avèk li. Yeah. Pito se mwen menm ki dekole sou yo, men yo menm, y ap rete la. Yeah. Donk. Jiskaske m pa kapab, m pa vle travay pou yo ankò. Men yo double l, se pa rapò tip de travay oubyen kalite de travay ke w ba yo an, wi. Paske yo te konn travay avèk lòt, kòm te ka di sa menm, lòt videyo. Lòt pwodusè. Ya, men lè yo vin jwenn mwen, e sesi, mwen pa t wè lajan sèlman, mwen te wè travay la. Lanse an tou. Se yon domèn, ou konnen se yon domèn mwen renmen, se yon domèn mwen pran a kè. Mwen vin mete tout mwen menm ladan, ou konprann? M pa wè lajan, mwen vin mete tout mwen menm ladan, se sa k fè m vin. Sitou w ap apèn debite tou, donk se te enpòtan pou ou menm, pou te kòmanse, donk fè moun kòmanse konnen w. Egzakteman. Men mentnan, sa vle di ke ou sonje ke premye ti bagay sa a, donk ta pral jisteman double l, epi depi lò, ou di, fòk bagay yo. Fò m fò bagay yo, fò m fò m fèt yon lòt jan. Ya. Men se enteresan. E, alò, Jacques Design, m konnen ke ou se yon moun ki reyalize anpil, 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 anpil videyo, ou travay pou anpil moun nan vil la. Jodi an ou gen nan tèt ou kantite pwodui, si n ap rete sèlman nan sektè evanjelik la, kantite pwodui ke w travay pou de atis oubyen de gwoup pandan 2 dènyè ane sa yo, 2021 e 2020 an? E kantite a? Donk, menm lè l pa kantite, men ou ka plizoumwen gen yon ide de plizoumwen sa w sonje yo. M konnen gen Massillon, Natacha, genyen gen mesye Gats Frendio. Gen Miyagi, Floriska, genyen Godfriend, genyen sè, la petite sœur, sœur Rose. Mwen pa sonje non an non. Epi genyen, e pa Jaleel non, Joanel m sonje Dò. Ok. Genyen plizyè. Ok, ok. M pa fin sonje non yo. Ok, ok. Donk, non m konnen paske bagay yo anpil e anpil fwa moun ap kontakte w, donk se nòmal. Bagay yo anpil. Ok, m konprann. Se pa sèl isi gen Pòtoprens tou. Aktyèlman la mwen m fon ti kanpe nan kesyon Pòtoprens akoz de jan Pòtoprens ye a. Jan peyi an ye an. Ya, jan bagay yo ye a mwen gon ti jan. Si pa egzanp moun nan pa ka vini Okap pou l choute, l ap difisil pou m monte. Ok. L ap difisil. Men mwen te gentan reyalize kèk klip pou pou kèk atis oubyen gwoup Pòtoprens yo. Ok, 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 ok. Super! Sa vle di ke ou pa sèlman rejyonal, men ou nasyonal. Bien entendu. Donk m kontan sa brother, donk w ap kontinye e m panse ke travay la ap kontinye e se sa brother. Men kounye an la, alò fòk mwen di w tou ouvertement ke mwen te renmen e pwodui artiste Natacha Massillon an. Atis Natacha. Yeah, pwodui Kenbe donk e m te renmen donk konsèp la. Ok, donk super e God's Friends lan tou te bon. Ok. Donk kanmenm se 2 sa yo ke m kapab konnen ke ou mete deyò m pa fin konnen lòt yo. Donk artiste Miyagi mwen wè l de lwen men m poko vrèman rantre ladann pou m regade kòman videyo an ye. Ok? Donk, se sûr ke travay la ap kontinye, donk w ap fè chemen w kòm designer, kòm sineyas. Ok, jodi an la, Jacques Design, pa genyen yon atis oubyen yon gwoup ki poko rive sou ou menm men ou di pa rapò jan l ap frape nan sektè an oubyen nan sosyete an ou di m ta renmen travay pou tèl atis oubyen tèl gwoup. Okap oubyen Pòtoprens? Donk ou pa sèlman rejyonal ankò donk ou se nasyonal donk ou pa oblije ret sèlman Okap brother. Bon gen plizyè. E si m ap distenge l pou, pa egzanp, Okap, pou Okap la, genyen, si m ap pran egzanp, gen Jaleel. Jaleel, byen ke nou pale sou sa deja, nou pale sou sa. E poko gon planifikasyon ki fèt, ou konprann? Bèl grenn atis. Genyen, ya, Jaleel, e pou Pòtoprens, e Frè Gab, Frè Gab se yonn nan yo. Frè Gab, gen Frè Gab, genyen Oliadel, Denervil. Ok. Donk se 2 atis kanmenm ou di si tout fwa ou ta toujou renmen travay ou di mwens mete kapasite ou e talan w o sèvis de yo menm. Se sa. De yo menm. Ya, frè. Alò, pandan w di sa, m pa vle ke moun yo konprann tou, pa egzanp, lè yo pral vini sou ou menm, se epuize w non. Donk, fò nou peye. Donk, kapab toujou gen ti konsiderasyon. Ou konprann? Men, fòk moun yo fè tout bagay. Ou konprann? Non, non, non. Non, m pa kwè sa. M pa kwè yo pral panse sa. Donk, alò, La m fè yon ti detache w de fonksyon ke w ranpli an, donk la m rantre nan moun ke w ye an paske ou gen ou renmen tou, ou gen gou, donk kanmenm w ap toujou gen de atis paske w ap travay nan domèn sa ke w ta toujou fason ke w wè ap bouje pou w jisteman ba yo sèvis ou. Ok. Jodi an la, jodi an la Jacques Design. Materyèl ke w ap itilize yo, yo evalye a konbyen kòb? Monchè, e pandan w poze kesyon sa, dèfwa m konn rete m chita m ap fè evalyasyon, m pa janm ka rive non. Pa janm ka rive, pa egzanp, yon estimasyon, menm yon estimasyon m pa ka bay, paske m toujou kòmsi sou achte. M toujou sou achte. Ou ka wè, pa egzanp, m ka gen yon kontra la, yon kontra, li pa bezwen klip videyo non, swa yon kontra maryaj, epi, depi l konfime, m tou yon materyèl yon fwa. Ou konprann? Se konsa mwen menm mwen achte materyèl mwen. Pa egzanp, se atravè kontra. Si se 30 pousan m ap retire ladan pou m mete akote, ou konprann? Men pou estimasyon, fò m ta pran tan pou m ka kalkile l, m pa ka ba w li la. Ba bon, m ka konprann ke ou ka pa ka bay mwen li jis, men ou gon ide brother. Donk w achte materyèl yo, ou konnen materyèl yo, donk kanmenm, si l 5 pa egzanp, ou bon, ou ka pa rive nan 5 lan, men w ap gon ide de sa l ka ye an tou, ou dakò? Li ka 5 50. Ok, ok. Li ka 5 50. Ok, super. Donk, m panse ke se sa menm ki pral fè diferans lan antre lòt yo. Donk, paske si n bezwen bon pwodui, li reji donk dan de bon aparèy. E bon aparèy yo, donk, yo trè koute. Donk. W ap gade, w ap gade, mwen te gentan gen yon kamera, gon lens m achte, li pi chè pase kamera m achte a. Non, se konsa l ye menm wi. Se konsa l ye brother. Gen de lens brother, m p ap ba w manti, On sèl la ap achte nenpòt 3, 4, 5 kamera, brother. Kamera, wi. Epi se egzijans travay yo ki pral fè w genyen, ou konprann? Pa egzanp, gon atis ki ka di w, men tèl konsèp li bezwen, men tèl plan, men tèl plan. Epi ou menm w ap kapte tout sa l ap di, epi ou gentan wè ki lens w ap bezwen. Kamera ou gentan gen l deja, men w ap gentan konnen men ki lens w ap bezwen, ou konprann? Sa vin fè ke lè moun nan, oubyen atis la egzijan konsa, mwen pa gen pwoblèm pou yo egzijan. Oubyen okontrè menm, mwen renmen lè yo egzijan paske mwen pa renmen travay ak moun kòmsi ki sèlman lage tout bagay sou kont mwen, ou konprann? Donk, depi yo di w sa, yo sèlman ap tann, donk tout bagay fini. Yo pa ka pwopoze w anyen, di w sa yo vle fè, this, that. Lè w wè moun nan konsa, li mal pou satisfè. Ou konprann? Anpil fwa l pa pale, men lè pwodui an fini l pral di w, ah, m te bliye di w sa wi, donk m pa wè sa. Ya, ya, ou konn bagay yo. Yeah, yeah. E lè moun nan di w sa l bezwen an, li pi bon pou ou, ou konprann? Li pi bon pou ou. Yeah, se sa. M dakò. Men jodi an la, èske ou satisfè de pwodui ke w ap met deyò yo? Èske feedback yo trè pozitif de sosyete an pa rapò moun ke w bay sèvis yo? Kòman sa ye, brother? Bon, feedback yo pozitif, men pou satisfaksyon bò kote pa m, li a 60, 70%. Poko ka satisfè 100%, ou konprann? Paske m poko, pou mwen menm, m poko jwenn sa m bezwen an. Ou konprann? Se sa k fè m ap kontinye travay toujou. Paske m poko jwenn sa m bezwen an. Ok. Donk, ou genyen de sineyas, de designer, de pwodusè ayisyen ki pi wo pase ou dimwens etranje ke ou ta renmen rive nan nivo pa yo, paske ou konnen chak domèn ke ou ye, donk ou toujou gon moun ke ou ta toujou, ke w ap swiv oubyen ke ou renmen ou gon modèl. Se kiyès ke li ye, brother? Li se yon antiyè. Ok. CJ, CJ Design. Ok, ok. Donk, ou wè jan misye travay, ou di tèt ou ke, donk, son moun ke w ta sipoze. Son patnè ki enspire m anpil. E lè w gade misye, ou wè li fon sèl avèk domèn nan. E se sa m bezwen, ou konprann? Alò, fòk mwen di w ke evolye nan yon peyi tankou Ayiti, kesyon enèji toujou ap kale moun, pa gen bon entènèt. Donk, pou w ap fè ti sa w ap fè la yo, donk m panse ke se anpil travay, brother. Se a felisite, brother. Se sa k fè m toujou konseye moun, sitou jèn yo, goumen pou sa ou kwè, oubyen goumen pou sa yo renmen. Ou konprann? Ou pa ka goumen pou yon bagay ou pa renmen. Pa egzanp, ou ka wè yon moun ap fè l, epi ou pa menm gen dezi pou li, men ou pa menm renmen l, epi ou jis anvi fè l pou w fè siksè menm jan moun nan fè siksè, men ou pa konnen sa moun nan pase. Mwen menm m toujou ba jèn yo konsèy pou yo pa konsa, ou konprann, li pa bon. Paske lè w renmen yon bagay, sitou yon domèn, w ap bay tan w, w ap bay swen w pou li. Se bèl bagay, epi w ap fè siksè ladan. Ou p ap wè l pwoblèm. Alò, fòk mwen di w tou, mwen menm tou, gen moun ki pafwa ap felisite m pa rapò cho mwen an. Men brother, m p ap ba w manti, m konn fè nwit ap travay, ap chèche de bagay pou m, ou konprann? M konn ap pale avèk de zanmi m aswè an la. Demen maten, lè m tounen pale avèk yo ankò, lè m di yo m poko dòmi, yo sezi. Ou konprann? Donk moun nan p ap janm konprann sa w ap chèche an. Men jodi an se mwen pou ki di yon moun ke m fyè de tèt mwen paske sa m ap mete deyò an, li akseptab. Li akseptab, ya, se sa. E donk, m pa gen pwoblèm, menm lè m te fè yon jou, yon nwit ladan l, m ap travay, m santi m alèz, brother. E anpil fwa, lè w ap fè sa w renmen an, menm lè tan pase, ou just pa wè tan pase. Pa wè tan an, ou nan po w. Ou nan po w, brother. W ap fè sa w renmen. Yeah. Donk, anpil fwa, se fè sa w renmen an. Depi w ap fè sa w renmen an, donk, ou p ap wè nosyon de tan, ou p ap wè lajan. E bagay sa yo, donk, yo pral vini pou kont yo. Pou kont yo. Aprè, yo ap vini aprè. Exactement. Donk, ban mwen poze w kesyon sa. Videyo Jacques Design yo, yo travay an fonksyon de konsèp lan, ou di mwens yo gen yo pri yo nòmal, donk sa vle di ou gentan konnen yon tèl tèl videyo, donk gentan ale de sa a sa. Repoze kesyon ankò. Alò mwen di w ke videyo Jacques Design yo, èske yo gen yon pri ki stab sou tèt yo oubyen yo ale an fonksyon de konsepsyon videyo an? Ya, e pri videyo yo varye. Yo ale an fonksyon de konsepsyon. Ok. Pa egzanp, si yon atis oubyen yon gwoup kontakte m pou yon videyo, m ap toujou mande w ki, m ap toujou di w ban m tande mizik la, epi nou chita, nou pale, nou tande mizik la ansanm, epi nou pataje ide. Selon sa mizik la egzije, videyo a egzije, m ap ba w pri a. Mwen genyen yon designer ke m ap travay avèk li, sa vle di mwen an patenarya avèk li. Se konsa misye travay tou. Donk, avan menm misye fè pri, donk misye di fòk moun nan voye mizik lan bay mwen. Pou m tande l. Wi, pou w tande. Se egzijans mizik la ki pral fè w bay pri. M renmen sa wi. Donk, ki vin fè ke videyo yo pa gen pri vrèman. Kapab gen youn ki fèt 3 oubyen 400 dola epi gen youn ki fèt 5 oubyen 7 oubyen 1000 dola. 1000 dola, ya. Videyo a ka mande egzijans materyèl, ou konprann? Donk, si se yon bagay trè senp, gon pri, men si w pral nan kestyon pou kamera, ou konprann, donk nan vole anlè. Bon, bon, pandan w di sa, ban m ba w yon egzanp. Gon atis Pòtoprens m ta pral travay pou li, se li menm ki te fè m achte yon drone. M te gentan gen dezi pou m achte yon drone, men mwen t ap tann toujou. E lè l kontakte m, epi li di m, men sa l ap bezwen, men sa l ap bezwen. Li voye mizik la, epi m tande sa l ap bezwen, epi li di m, men ki priz l ap bezwen, epi m di, men ok, jan ou eksplike m nan, w ap bezwen yon priz ayeryèn. Kounye a, m poko te gen pwojè pou m achte yon drone, m oblije achte yon drone. Ou konprann? M oblije achte yon drone. Donk, ou vin wè egzijans ki genyen pou w achte l. M achte l. E se si li te lè li te tan pou m te achte drone nan. Se si. Super brother, super, super. Men ban mwen regade tèm sa avèk ou. E, ki relasyon ke Jacques Design pataje avèk Celeste Haiti Entertainment? Paske mwen travay de konsè. M pa konnen èske m fè manti. Celeste Haiti se staff mwen, se gwoup mwen. Alò, mwen se designer, fotograf, videograf nan Celeste Haiti. Ok. Tout sa ki gen rapò ak imaj. Donk tout sa yo regade ou. Ya, yo vyen de mwen menm. Ok. Sa ka rive, konnen pa rapò a ti egzijans, ti bagay ou ka, sa ka rive m pa twò prezan kounya nan kesyon foto bagay, men an tèm de design, se mwen ki jere sa. Ok. Ok. Super. Men an palan de pwodui ke w travay, donk ou pa ka la, donk pou n pa mete yon bagay deyò. Ou te mansyone Miyagi Floriska.